Yon lòt fwa ankò zanmi m yo, nou retounen ankò pou yon ti videyo kote ke nou pral aprann nou 3 sekrè ki kache nan telefòn ou an. W ap itilize chak jou, sa ka rive ou konnen l, sa ka rive ou poko konnen l. Premye sa n ap aprann nou jodi an la se ke WhatsApp, se nan WhatsApp la ke l ye, kote ke vire tounen moun ap add ou nan gwoup WhatsApp nou lese pou ou san otorizasyon de ou menm. Pou entèdi sa, nou ka fè sa byen rapid. Al nan WhatsApp, al nan 3 ti pwen, al nan paramèt, m al nan kont, m al nan konfidansyalite, m al nan gwoup. Imedyatman tout le monde, nenpòt moun ka voye l pou ou. Imedyatman li mè kontak, tout moun ki sou kontak ou ka voye l. Imedyatman li mè kontak sof, w ap seleksyone tout moun ki sou kontak ou, pèsòn p ap ka rantre ou nan gwoup WhatsApp san otorizasyon de ou menm. Epi, ou konfime l. Ou tèmine l. Dezyèm sa m anvi pote pou ou, se ke ou jwenn yon telefòn sou entènèt, ou anvi achte l, ou pa konnen si l bon ak si l pa bon, ok, ou renmen l, ou anvi achte l. Ou pa konnen ni si telefòn nan, si l peye, si se yon telefòn a kredi, moun nan ka achte l, li bay 2 mwa, li poko ka fin peye l, epi l deside vann li, epi nan 3 mwa, konpayi a bloke l nan men w. Ou menm ki anvi achte yon telefòn konsa, ou anvi konnen si telefòn nan bon, si l pa bon, w ap jis ale nan paramèt telefòn nan, w al nan koneksyon, w al nan rezo mobil, w al nan operasyon rezo, w al nan seleksyone manyèlman. Imedyatman, li ba ou yon lis konpayi telefòn. Ou mèt konnen telefòn nan bon, li libere, li pa gen kenn dèt sou li. Imedyatman, li soti avèk yon sèl konpayi telefòn. Telefòn nan gen dèt sou li, pa pran chans achte l. Met choke, telefòn nan soti avèk plizyè konpayi alafwa. L ap mache yon ti tan. Aktyèlman la telefòn mwen pa gen dèt, li pa gen kredi sou li, li lib, m ka fè sa m vle avè l, m ka vann li, yo p ap bloke l nan men m, li soti plizyè fwa. La, met choke telefòn ou an soti konsa pou ka bon. Twazyèm ti pwen nou pote pou ou, avan nou ba w twazyèm pwen an, n ap asire w ke ou like, ou kòmante, ou ban nou abòne. Twazyèmman, so, mwen gen WhatsApp Messenger, mwen pa gen WhatsApp GB sou telefòn mwen. E plizyè fwa ou anvi jwenn yon videyo yon moun mete sou WhatsApp Messenger a, ou anvi download li ke ou pa kapab. Sa trè senp. Nou pral wè. M al nan men fichye telefòn nan, m al nan stokaj entèn, mwen chache WhatsApp mwen, mwen chache l, mwen jwenn WhatsApp lan, m al nan 3 ti pwen yo anlè a la, m al nan paramèt WhatsApp, afiche, fichye, sistèm, maske. La m gentan fè l deja. Otomatikman ou jwenn li konsa, w ap fè l konsa. Epi ou fè back. Otomatikman ou vini la, ou jwenn medya, ou jwenn estati. Ou antre ladan l. Imedyatman ou antre la, ou jwenn tout estati, tout videyo, tout bagay moun nan mete. Menm si moun nan bloke w, ou pa ka wè anyen, w ap jwenn tout. Epi w ap fè presyon sou yo. Fè presyon, fè presyon, fè presyon. Epi w al nan 3 ti pwen, ou kopye yo dirèkteman sou sa ou bezwen. Sa fè m plezi dèske w te ansanm avè m. Mèsi dèske w te chwazi koute m.